E pa sa m te genyen an? Sa e pa kilòt, sa e pa kilòt mwen an. Oh, Clara di. M konprann w ap plenyen pou kilòt ou. Cheri. Ankò wi mon konpè. Tanpri souple. Ou konnen m pa ka pale anpil. Chak jou w al dòmi kay fanm ou yo. Chak jou w al dòmi kay fanm ou yo konn vini a 4 è di maten. Ou wè ki lè l ye la? 3 zè. Silvouplè, men tout afè w yo m te ranje la a pou ou, fou deyò nan kay la. Mwen tanpri souple, m pa gen de pawòl, m p ap pale plis. Men cheri, sa w ap di la a? Kay la se kay mwen, pa vre? Si w wè m pa vini, se pa fòt mwen. Konprann? Pa gen dlo anndan non. Pa gen dlo anndan non pou m ta voye nan figi. Men pou, men cheri, m pa ka vini m di nou met malèt mwen deyò. Men poukisa w met malèt mwen deyò? E? Men cheri, ah, bon, bon, men sa, poukisa w pran malèt mwen mete deyò la? Poukisa? Ou wè m pa vini. Se ke travay mwen pa t ban m tan pou m te rantre cheri. Ah, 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 ou, ah. E ri la ma ou konn ap kanpe? Men cheri, bon m di w, ou se yon moun ki dwòl. Ou konprann? Ou se yon moun ki dwòl anpil cheri. Men m pa ka neke sot travay lè m vini pou m jwenn malèt mwen deyò. Poukisa w pran malèt mwen met deyò la m pa bezwen konnen. Ebyen lè manman m te fè w, li te di konsa se a Konn sa k pase? M deja di w sa deja, mwen pa ka pale anpil. Wè, si w kanpe la w ap plede fè m pale konsa, si se vizaj ou w bezwen m vire dèyè, m ap vire l tande. On sèl kalòt m ka fè w m p ap ba w li. Ou konn kiyès m ye deja. Ok cheri. Sèl sa m kapab di w, kòm ou mete m deyò, Ban m yon dènye chans pou m antre m al pran yon dènye bagay anndan. M te gentan ranmase tout afè w sou deyò wi. Kisa w pral pran ankò? M gen yon dènye bagay m pran anndan. Te gon bagay ou te mete anba. Ban m yon dènye chans m antre anndan. Ok? Kòm ou di w gon bagay ou pral pran antre fè vit pou ban m kay la. Ah bon ou te rete met malèt mwen deyò. Pa gen pwoblèm, m pral pran sa m ap pran. Men ale vit, al pran sa w pral pran rapid. Tèt chaje. Bebe, Kisa w te gen anndan? E pa sa m te genyen an? Sa e pa kilòt, sa e pa kilòt mwen an? Oh, Clara di. M konprann w ap plenyen pou kilòt ou. Se la ou sansib, pa vre? Ou pran m ou mete m deyò, lè m vin la m jwenn m te deyò, m jwenn malèt mwen la, lage sa mwen. Ou wè kilòt sa? Ou konn sa fè m p ap ka kite l? Ou konn sa fè m p ap ka kite kilòt sa? Se mwen ki te achte kilòt la. A vle di m pral, ou mete m deyò m tou soti ansanm avè l.